Bonjou mezanmi. Se pou Bondye beni nou tout, tout moun. Ki Sentespri, menm Sentespri ki Bondye te ban mwen, ki Sentespri vini pou ba ou, pou ba nou sajès li selon volonte l. San batèm Sentespri, se enposib pou yon moun viv oswa siviv nan mond sa a. Sa se yon bagay enposib, enposib. Paske Sentespri te gide Senyè Jezi Kris. Senyè Jezi Kris nou an, Sentespri te gide l. Sentespri te gide l. E piske tout bagay, e akòz tout bagay sa yo, Jezi te gen laviktwa. E li te chita bò dwat Bondye Papa. Bò dwat Bondye Papa. Se konsa, gade byen. Lè n ap pale sou Lespri, le Sentespri, anpil moun ap panse ki se santiman, emosyon, yo va pale nan lòt lang, oswa bagay ki yo kapab manyen. Sa vle di ki moun sa yo pa gen vizyon kòrèk sou ki sa vle di pawòl Bondye. Bondye se lespri. Bondye pa nanm. Bondye se lespri. Bondye pa lachè. Bondye se lespri. E lespri ap pale, sa vle di entèlijans, rezon. Nanm, nanm nan, sa vle di enplike emosyon. Nanm enplike emosyon. Nanm nan enplike tou sa n ap santi. Men lespri non. Lespri, lespri se entèlijans. Bondye se lespri. Nou bezwen aprann sou tout bagay sa yo, tout zanmi m yo. Lè n ap pale, lè, ban m di w, lè pawòl Bondye di ki li se lespri, ki Bondye se lespri, Bondye ap vle di konsa, mwen se pawòl. Mwen se pawòl. Onè mwen nan pawòl mwen. Èske w konprann, mezanmi? Sa vle di, lè n ap kwè nan Bondye vivan, n ap kwè nan pawòl Bondye vivan. Lè n ap kwè nan pawòl Bondye vivan, n ap kwè nan pwòp Bondye vivan. Jezi te di sou tout bagay sa yo. Tout moun, Jezi te di, tout moun ki kwè nan mwen ap kwè nan Bondye ki te voye m, Bondye Papa. Sa vle di, mwen vle, mwen vle ki nou tout aprann sou tout bagay sa yo, paske anvan nou t ap fè yon konvèsasyon sou tout bagay k ap rive dènyèman, sou bonm atomik, ki yo ap pale, ki yo va lanse sou latè. Malerezman, yo ap pale sou tout bagay sa yo, mezanmi. Sou bonm atomik. Lè sa a, yo ap menase. Yo ap menase kòmanse yon lagè nikleyè. E nan lagè sa yo ap di ki pa genyen yon moun ki va resevwa, ki va resevwa pwoteksyon. Men, pi gwo, pi gwo pase tout bonm nikleyè, se pawòl Bondye. Pawòl Bondye, se pwòp Bondye. Se pwòp Bondye nan lespri k ap pale, k ap pale nan yon fason fò anpil. Jiska yon bèbè kapab tande, paske se pawòl Bondye vivan. Gade byen, tou sa Bondye ap di, respekte pawòl li. Bondye ap di konsa, mezanmi, nan liv Ezayi, chapit 55, epi vèsè 10. Gade, lapli ak lawouze soti nan syèl la, yo pa tounen kote yo soti a, san yo pa wouze latè, san yo pa fè l donnen, san yo pa fè plant yo pouse, pou bay kiltivatè yo grenn pou yo simen ak manje pou yo manje. Prete atansyon. Prete atansyon sou pawòl Bondye. Nan pawòl Bondye, onè Bondye. Lapli ak lawouze soti nan syèl la, yo pa tounen kote yo soti a san yo pa wouze latè, san yo pa fè l donnen, san yo pa fè plant yo pouse, pou bay kiltivatè yo grenn pou yo simen ak manje pou yo manje. Konsa tou, pou pawòl ki soti nan bouch mwen, li p ap tounen vin jwenn mwen san li pa fè sa m te vle l fè a, san li pa fè tou sa mwen te voye l fè a. Pawòl Bondye se onè Bondye. Tout moun ki gen bon konprann pou tande epi mete nan pratik pawòl li, moun sa yo va fè yo gras. Lè n ap sipòte konfyans nou sou pawòl Bondye, a mezanmi, se pa santiman, se pa emosyon. Egziste yon bagay, egziste yon sètitid akòz pouvwa nan lespri nou, nan konsyans nou. Pawòl Bondye a se lespri. E l ap pale ak lespri nou. E li evidan, lè nou genyen bon konprann, kè nou, kè moun ki gen bon konprann ap obeyi. E moun sa yo ap tann, ap konfye, yo ap tann pawòl Bondye akonpli ki te soti nan bouch Bondye. Gade byen, mezanmi, tout zanmi m yo, nou menm k ap tonbe nan soufrans, nenpòt pwoblèm w ap pase, pwoblèm ekonomik, pwoblèm sante, pwoblèm nan travay ou, pwoblèm santimantal, kèlkeswa pwoblèm w ap pase, pwoblèm solitid, pwoblèm depresyon, pwoblèm lapenn, Kè sere, konprann? Pa egzanp, ou ap tande nou an dirèk kounye a la, si w ap tande nou, mwen kwè ke w ap santi meyò. Petèt ou potko ale nan yon legliz, petèt ou se yon moun relijye, petèt ou se pa yon moun relijye, petèt ou se yon moun ate. Men mwen kwè ke sèlman pou ou ap tande nou, Sèlman pou ou tande pawòl Bondye a. Sèlman akòz ou ap konprann ki Bondye onore, onore pawòl li, pawòl li se onè Bondye a. Mwen kwè ki ou ap santi meyò. Paske Bondye bezwen onore tou sa li te di. E tout sitiyasyon sa yo, pawòl sa a ap fòtifye. Wi oubyen non? Ou konnen Sòm 91. Tout moun konnen. Tout moun. Sòm 80, Sòm 80, 91. Ap kòmanse konsa, mezanmi. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa. Prete atansyon sou tout bagay sa yo. Pou nou rete, pou nou genyen pwoteksyon anba Bondye, sa vle di nou obeyi pawòl Bondye. Sèlman moun k ap obeyi pawòl Bondye ki gen pwoteksyon ki ekri nan Sòm 91. Lè ou mete tout sa ou ye, lè ou ap mete tout lavi ou sou pawòl Bondye, lè ou ap soumèt tèt ou sou pawòl Bondye, lè ou ap obeyi pawòl Bondye, lè sa a, ou ap mache, ou ap kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa, mezanmi. E dyab la pa gen pouvwa. pou touche nan ou. Okontrè, dyab la va sòti, paske Bondye deja ekri. Se pa pawòl lèzòm. Se pa yon filozofi. Se pa yon doktrin lèzòm. Non! Sa se pawòl ki te sòti nan bouch Bondye. Gade byen, mwen se yon èt imen, mwen gen anpil fèb. Mwen se yon moun ki gen feblès. Mwen rekonèt konsa. Mwen rekonèt ki jou m ap mouri, kò mwen fizik, yo va antere sou latè. Men lespri m va tounen pou Bondye. Epi nanm mwen, nanm mwen, ki Jezi deja sove l, va tounen pou Bondye. Menm si sa, mezanmi, tout zanmi m yo, mwen, m ap deside, m ap deside mache selon pawòl Bondye. Lè sa a, mwen deside mache oswa pran desizyon, se pa selon kèk bagay je mwen fizik ap gade, ap wè. Men, m ap mete konfyans mwen sou tou sa je mwen fizik mwen p ap gade, p ap wè. Paske Bondye se lespri. Lè sa a, Bondye, Bondye se pawòl. Bondye se pawòl li. Ou p ap wè Bondye, men si w ap kwè nan pawòl li, w ap kwè nan Bondye vivan. Si w ap kwè nan Bondye, sa vle di ou bezwen kwè nan pawòl li. Si w ap di m ki w kwè nan Bondye, men ou p ap kwè nan pawòl li, ou p ap kwè nan pawòl, ou p ap kwè nan Bondye vivan. Sa vle di, apati moman sa a, ou bezwen sipòte lavi w. Ou bezwen mete tout konfyans ou sou pawòl Bondye. Pawòl Bondye vivan. Se te pwòp Bondye ki te di. Se te onè Bondye. Mwen renmen anpil pou mwen akonpli pawòl mwen. Mwen pa renmen, mwen pa renmen pa konpli pawòl mwen. Paske enplike onè m. Enplike onè mwen. Kounye a la, imajine Bondye ki gen pèfeksyon, ki se pwòp Bondye. Ou ap panse ki Bondye va mache nan feblès. Non, Bondye se Bondye toupisan, Bondye pa gen feblès. Se petèt sa, tout moun ki kwè pa pè. Tout moun ki kwè nan pawòl sa a, nan pawòl Bondye vivan, pa pral pèdi, pa janm va pèdi. Pa janm va pèdi. Lè sa a, n ap mache nan konviksyon konsa ke Bondye va fè egzakteman tou sa li te pwomèt ke li ta fè sou lavi nou. Sa se lafwa nou. N ap mache nan lafwa konsa sou tout bagay, pou tout bagay ki jis, pou tout bagay ki dwat, pou tout bagay ki fè Bondye plezi, pou tout ki gen disiplin, pou tout ki gen amoni, lapè. Pawòl Bondye ap pase, ap ban nou tout bagay sa yo pou nou tout. Lespri pawòl Bondye. Se lespri pawòl Bondye antre, posede lespri nou, e nou gen pwoteksyon anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa pou tout tan. Se pou Bondye beni nou tout. Epi jiska demen. Lòt bagay. Mwen vle pale lòt bagay. Nou menm ki gen pwoblèm sou lavi w amourèz, nou menm k ap mache nan pwoblèm nan maryaj ou, nou menm k ap gade ki maryaj ou ap tonbe jodi a nan tout Legliz Inivèsal, tout pastè Legliz Inivèsal, tout pastè nan Legliz Inivèsal gen bon maryaj. Yo gen fanmi vrèman. Paske si yon pastè pa gen maryaj vrèman, yo pa gen dwa preche levanjil. Paske kijan yo kapab, kijan yo va preche levanjil, respekte lavi amourèz si yo pa gen lavi amourèz? Si yo pa gen benediksyon lavi amourèz, konprann? Lè sa, si w ale nan kèk legliz inivèsal jodi a, jedi, ou va tande, ou va tande yon pastè ki va preche levanjil, li va preche respekte lavi amorès, selon pawòl Bondye, e li gen dwa pou pale konsa paske pawòl sa a deja akonpli sou lavi l. Konprann? Se menm kaz Christiane ak Renato. Yo te genyen pwoblèm pandan 12 an, pandan 12 an nan maryaj yo, yo te genyen, yo te genyen pwoblèm. E poutan, yon jou, yo te konprann ki jan yo bezwen aji devan prezans Bondye, e maryaj li yo te chanje. Yo te sakrifye nan vrè sans, yo te liye tèt li yo, yo te obeyi pawòl Bondye, yo te mete nan pratik sou chak detay, e Bondye te chanje lavi li yo. Konprann se sa, e tout vanite yo t ap genyen, yo te lage, e Bondye te chanje li yo. Sèjousi, yo ap ede lòt koup. E nan kèk lòt legliz inivèsèl ke ou prale, ou va tande pawòl Bondye, e Bondye va chanje ou tou. Mwen envite ou pou patisipe. Sa se yon konferans pou tout moun ki vle resevwa kontantman, sekirite nan lavi yo amourèz. Konprann? Se pou Bondye beni nou tout, jodi a, jedi nan Tanp Salomon, 8 è aswè, epi nan kèk lòt legliz inivèsèl ou kapab patisipe nan Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Paraná, nan tout depatman, nan tout kote. Ou kapab chache yon legliz inivèsèl pou patisipe nan Thérapie de l'amour, sèvis pou lavi ou amourèz. Konprann? Si ou vle patisipe, santi alèz pou fè konsa. Sa se yon bagay gratis. Ou bezwen prale nan kèk legliz inivèsèl. Se pou Bondye beni nou tout. Jiska demen nan non se Jezi Kris. Amèn.